Kisa jenn gason twouve ki atiran lakay jenn fi? Kisa yo twouve ki pa atiran? Kisa w ka fè si w ta vle yon jenn gason de byen enterese nan ou? Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Poukisa ti gason yo pa renmen nou? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Poukisa ti gason yo pa renmen m? Misye konnen mwen popilè, paske mwen di l gen lòt ti gason ki enterese nan mwen. Lè m te di l kèk nan zanmi m yo enteresan anpil, li te ri, e li konnen mwen entèlijan paske mwen te korije l kèk fwa. M ap mande sa k fè l poko mande m renmen. Manmzèl bèl, men li sanble li pa gen yon konvèzasyon sou yon sijè ki pwofon. Lè n ap pale, se apèn si m ka di yon mo. E lè m resi pale, li korije m. Sa m ta fè pou m pale avè l? Èske w konn tande oubyen mande tèt ou poukisa ti gason pa enterese nan ou? Gen anpil fi ki poze tèt yo kesyon sa. Poukisa gason pa enterese nan mwen? Ann pran egzanp Joran. Li bèl, li entèlijan e li pale byen. Poutan, men sa l di, Byen souvan mwen gen enpresyon ti gason pa enterese nan mwen. Pandan yon tan, gen kèk ki te montre yo enterese, men apre sa yo sispann pale avè m. Ki sa jenn gason twouve ki atiran lakay jenn fi? Ki sa yo twouve ki pa atiran? Ki sa w ka fè si w ta vle yon jenn gason de byen enterese nan ou? M pral pale avè w. Aprann konn tèt ou. Siman ou te kòmanse pi enterese nan ti gason nan epòk ou ta pral fòme. Petèt gen plizyè ki te fè kò w bat. Se nòmal. Men si w gentan renmen ak premye ti gason ki fè kò w bat la, gen anpil chans pou sa ralanti pwogrè w nan domèn afektif ni nan domèn espirityèl. Sa pran tan pou w vin gen yon seri kalite, pou w bay lespri w yon lòt direksyon. Sa vle di pou w vin wè bagay yo menm jan ak Bondye, sitou pou bagay ki enpòtan nan lavi a, e pou w rive atenn kèk nan objektif li genyen yo. Se enpòtan. Anpil fwa, sa k enterese mesye yo vre, se kò fi a. Se pa moun li ye a toutbon. Reyalite se ke yon jenn gason ki byen wè bagay yo ap chèche yon fi ki gen yon seri bèl kalite, k ap ede l. Dayè, lè yon jenn fi gen pwòp opinyon pa l, lè l gen pwòp konviksyon pa l, mwen twouve sa atiran. Gen respè pou lòt moun. Menm jan ou bezwen pou yon gason renmen w, se konsa yon gason vrèman bezwen santi ou respekte l. Se pa san rezon ki fè Labib mande pou mari yo renmen madanm yo. Men li mande medam yo pou yo gen yon gwo respè pou mari yo. Nan menm sans avèk vèsè sa a, yo te fè yon sondaj pami plizyè santèn jenn gason, e sou chak 100, gen 60 ki di yo plis bezwen respè pase lanmou. Pami mesye ki pi gran yo, yo te poze kesyon an sou chak 100 gason, gen plis pase 70 ki te di menm bagay la. Respè pa vle di ou oblije asepte opinyon lòt moun nan oswa ou pa bay opinyon pa w. Men se fason ou fè konnen opinyon w ki pral fè yon jenn gason twouve w atiran, oswa pou l asepte w. Natirèlman, yon jenn gason ki gen bon konprann ap wè tout si w trete moun lakay ou ak tout moun avèk respè. E mwen panse respè se bagay ki pi enpòtan pou kòmanse yon relasyon. Lanmou an ka vini apre. Abiye yon fason ki senp epi veye pou gen yon bon ijyèn. Fason w abiye ak fason w penyen di anpil bagay sou sa w panse ak fason w wè lavi a. Depi avan yon gason kòmanse pale avè w, aparans ou di l anpil bagay sou ou. Si rad ou senp e li byen ranje, sa ap voye yon bon mesaj sou jan de moun ou ye. Si rad ou pwovokan oswa ou abiye vag, li klè, sa ap voye yon mesaj negatif. Rekonèt valè ou genyen. Gen yon prensip ki di sa yon moun simen se sa l rekòlte. Si w pa rekonèt valè w e w pa aplike prensip sa yo, li posib pou se gason ki pa enterese w la, ki pa respekte prensip ou genyen yo, w ap atire. Reyalite sèke se pa tout gason k ap renmen w. Men si w pran san w pou w pran swen ni bote w fizikman, ni moun ou ye a pa anndan, w ap vin gen anpil valè nan je Bondye. E se moun k ap pi byen ale avè w yo w ap atire. Men si w se yon gason, w ap mande tèt ou, poukisa tifi yo pa enterese avè m? Ret branche, m ap pote videyo a pou ou. Pataje videyo sa, mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Mèsi.